Kòman nou ye? E mwen konnen ke mesaj sa a, nou tout ap tann li. E mwen konnen se yon mesaj ki trè enpòtan. Se yon mesaj ki soti anndan estranjeri a ke okenn nan nou pa konprann. Men mwen menm m pral detaye pou nou. Nou wè ke sèjousi estranjeri a voye 2 dokiman ba nou. On premye paj, on dezyèm paj. Men son kou entèlijan ke estranjeri a ap fè, ban m eksplike nou ki kou ke l ye. Ou konnen ke genyen plizyè ògàn ki pote plent swa kont depatman estranjeri a dirèkteman ou dimwens kont direktè li ki se Alvaro Berdoglio. Kounye a sa k vin pase? Yo dekouvri ke gon pakèt malvèsasyon, gon pakèt mechanste, gon pakèt bagay ke nèg yo fè nan sistèm nan ki pa sa. M ka ba w yon grenn egzanp w ap konprann. Pa egzanp, ou menm ki te poste avèk tout papye w, tout dokiman w, ou voye ba nèg yo, epi yo deside tcheke dokiman an reta. Pa egzanp, ou te voye, pa egzanp, ou te voye yon kazye jidisyè ki te legal, ki te legalize nan dat yo te mande a, tout bagay. Men, papye sa te gen pou l ekspire nan 6 mwa. Imajine nèg yo ouvri dokiman w lan nan 7 mwa. Olye kounye a ta gen konpasyon pou ou, pou yo ta nèke dakò pou yo di w wi, bon, men tèl jan, men tèl mannyè, men sa y ap fè pou ou, kisa yo fè? Yo pito voye yon dokiman ba ou ki di w konsa ke, ou konn yon bagay, e, ou manke tèl dokiman, nou ba w 5 jou pou w kapab, e, pou w kapab vin soubsana l. Sinon, se kòmsi w deziste, w pa bezwen papye a ankò. Kounye a la, lè vin gen plent ki pote kont nèg yo, nèg yo tèlman sezi. Kounye a gouvènman an di yo, non, si yon moun te gen yon papye, l te manke yon papye, l pa t genyen l, gen yon pakèt lòt solisyon ki genyen, ou pa ka deside nan ke fè moun nan konnen konsa, e bagay sa manke detay. Kounye a nèg yo vin tèlman pye yo mare, yo pa konn sa pou yo fè, gen moun ki resevwa tou de dokiman ki pa konn sa pou yo fè. M vin di w maten an, kalma, kalma. Ok, trankil. E sa m vin di w, m vin etenn dife pou ou. Paske, imajine w, ou gen yon premye dokiman ki di, si nan 5 jou ou pa voye papye yo vini, w ap nan zen. Kounye a, yo oblije voye yon dezyèm dokiman ba ou ki fè w konnen ke, e, visto. Pa egzanp, ou menm podyab ou pa pale espanyòl. Sa k visto a, yo di w, e, lalwa, e, lwa ki disponib nan atik 20, nimewo 502, men ni, men tèl bagay. Kounye a, yo fè w konnen ke considerando. Kounye a, yo fè w konnen ke y ap konsidere w, se pa ke kounye a y ap elimine w konplètman. Non, e men tèl lwa ki te siyen pou tèl jan, pou tèl mannyè, si ke w anndan peyi a, daprè an vèti de la lwa de atik 42, 43, depi de la lwa, m pa konnen ki te konsidere 1094, men tèl jan, men tèl mannyè. W ap sezi wè kote ki di, ya apruébese. Apruébese a vle di apwouve w, m pa konn si w konprann. W ap wè yon lòt ki fè konnen ke nan téngase, ya montre ke omwen w te fè efò, te gen dokiman sa nan men w. Déjese, déjese a di ke ou fin jwenn dokiman an, ou fon jan w fè yo jwenn li. Epi pou yo fini, yo fè w konnen remítase. Ok, paske menm si w wè y ap tout tan sa yo y ap okipe nan vèb yo pa itil anyen. Se jis pou twouble w. Yo vle fè w konnen ke wi e pa vre, y ap toujou konsidere ke ou an tramite. Menm si w t al sou sistèm nan ou pa wè. Mezanmi pran san nou tande sa m di a byen wi. Menm si w ta al sou sistèm nan ou pa wè e pousantaj la. Ou pa wè ki kote yo te di w ke wi ou toujou an tramite a, men avèk moso papye sa, papye sa, dokiman sa yo voye ba ou a, li trè enpòtan. Kenbe l, sere l yon kote. Epi answit, piga nou janm bliye konsèy mwen an. Mwen te di gouvènman sa a prale, ap gon lòt k ap vini. Kisa w konnen k vin pase? Nèg yo se yon sigarèt y ap kite limen nan de pwent. Pou pwochèn administrasyon k ap vini an pa konn kisa pou l fè. Ok? So kounye a la, yo oblije bay dokiman sa ki pou, kòmsi se yon sòt de respalda, kòmsi m te ka di w, pou yo kapab pwoteje tèt yo. Pou yo di wi, yo te avize w, yo te gentan fè w konnen ke wi, de tout fason ke sa ta pral rive, men y ap konsidere ka w la. Ou menm ki jwenn dokiman sa, nèke ri sèlman, pa fè anyen. Dayè m te di nou sa, pa fè anyen, tann pwochèn gouvènman an. Lè sa a kounye a la, e dayè, dayè dokiman sa tou se yon dokiman ki vle di ke w pa gen multa pou peye. Pa bliye sa. Ou p ap peye multa si w gen dokiman sa nan men w. Dokiman ki gen, ki apruébese, ke lo visto, considerando, se sa ke vle di. Se ka yo ke yo sipoze konsidere. Dayè, sa gon sans, e m pral fè w konn ki sans li genyen. Kijan m fè ap viv nan yon peyi, mwen manke yon dokiman, m vle vini, m vle vin fè rezidans mwen, ou fè m konnen ke non, si nan 5 jou m pa ba w tèl papye, m p ap jwenn li. Kounye a pou fè m rekòmanse a zewo. So, dokiman sa, se dokiman sa ki vle di ke yo p ap fè w rekòmanse a zewo ankò, lè w jwenn dokiman, w a voye l vini. Se sa sa vle di. Mwen menm m te di ke m pral dekòtike pou nou kisa dokiman sa a ye. Nan dekòtike a, li vin tounen yon blag, paske tout moun mwen tcheke yo, e ri yo fè m ri, yo fè m konnen ke se defann nèg yo ap defann tèt yo, e pa anyen ankò. Alvaro ap defann tèt li pou l montre ke non li te pran ka w an konsiderasyon malgre ke l pa ba w papye. M ta swete ke ou menm ki arive konprann sa m sot di a la a, fè yon lòt zanmi konnen, fè yon lòt konnen, paske mwen menm, e pa dat dokiman sa ap rive jwenn nou. Menm mwen menm non plis, m pa t konprann li tou. Franchman m pa t konprann li paske kisa bagay sa vle di si ke m poste epi aprè ou nan ke ban m sa w vle ou di m sa w vle. So kounya la yo fè w konnen ke sa se yon sòt de pwoteksyon de ley kòmsi m te ka di yo di w men ki pwoteksyon ke w genyen. E yo fè yo fè l menm yo fè l nan tout kote. Menm jan moun ki soti Ayiti ki rive bò isi avèk yon papye ki ekspire yo. Yo ta sipoze swa ba w pase si yo kenbe w pou yo di w eben oke èske w vle mande azil si w sot nan yon peyi ki pa ki an gè ki plen pwoblèm. Nèg PD yo sere papye azil la. Aktyèlman la y ap redi zòrèy yo, y ap redi zòrèy yo menm jan. Poukisa k fè entèl te rantre, ou konnen ke fòk ou te ba l yon lwa ki konsidere de amparo. Amparo a vle di pwoteksyon. Poukisa w pa t ba l pwoteksyon? Kòm nèg yo ap eseye rasis y ap fè, se mechanste y ap fè, yo pa yo pa ba w dokiman an. Se menm jan an tou, nan extranjeria yo te sipoze konsidere si w pa jwenn dokiman sa paske ou gen prèv. 1, ou te voye l atan. 2, ou pa janm kite peyi a. 3, yo ta sipoze mande w antecedente penal bò isi a olye pou yo ta mande w antecedente penal de Ayiti si w te gentan ba li deja. So kounye a yo pa ka di w kounye a san ke yo pa konsidere ka w la, yo nèk fè w konnen ke non, se kòmsi w te deziste. Kòman ou pral lage ilegal nan peyi a? E si w te gon cuenta RUT, sa w ap fè avè l? So se sa m ta, bon, se yon bòn nouvèl de tout fason. Depi w wè yo voye dokiman sa, yo te voye yon premye dokiman ba w ki di w ke insuficiente de documentación, kòmsi dosye w la te ensifizan. Ou te manke tèl tèl papye pou te voye ba yo. Kounye a yo fè w konnen bon wi, se yon ka ki konsiderab, yo ka konsidere l pou yo kapab kontinye avèk pwosedi w la. Oke frè m. So, al degaje nou, bat pou nou jwenn dokiman sa yo. Epi pa voye anyen ba moun sa yo. Pa voye anyen ba yo. Tann aprè eleksyon 2019 la, nou menm lè sa a, si gen multa, si gen pou nou revoye yon dokiman, n a voye l ale. Ok, se sa m te vin di nou paske mwen menm nou te banm fè travay la, mwen menm m al de, m al foure zo nan kalalou, m al gade kisa bagay sa te ye, mwen jwenn kisa l ye, m ta swete ke nou pran san, nou pran tan nou, nou tande sa m di nou an, epi aplike lalwa. Epi si w gen plent pou pote tou, ou kapab pote plent. Si w gen lajan yo te pran nan men w, yo pa t remèt ou l, ou kapab tou ale, w ale nan E wap jwenn kote ki TGR lan, Tesoreria General, li nòmalman li nan Morande, li anndan nan sant vil la. Ou ka al ladan wap pwoteste ou mande lajan w tou. Ya? Ke Bondye beni nou, nap pale. Bye.